soufri pou bagay mwen yo. Fè m soufri pou yo. Fè m soufri pou mwen menm. Fè m soufri pou bagay mwen yo. Ken poze w avè kaka videyo la w fè a baz. Fè m soufri pou bagay mwen yo. E pa ou k achte bagay yo ban m. Bon, so w ap sezi bagay DP a. Fò m fè videyo. Ou fè kabann, ou vann kabann, ou vann chòdyè. M pa di B, m pa di C. Menm chòdyè w vann, menm chòdyè. A, yon gason, sa se yon gason visye, monchè. Se moun k ap ban m dra pou m soufri. E pou fout sa yo nan men, èske se ou k achte yo ban m? A ki kòb? A ki kòb? A ki kòb? Landjèz! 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 Pa ouvè bouch ou nan figi m, landjèz! Pa ouvè bouch ou nan figi m. Pa ouvè bouch ou nan figi m. Pa ouvè bouch ou nan figi m, m di w. Pa ouvè, m pa ka konn bagay sa. M di w pa ouvè bouch ou nan figi m. Ou pran tout bagay yo fout se ou. M pa choke avè w. M pa choke avè w. Ou pè pou te djanm ou, m pa choke avè w. Epi kounye a mwen vye grenn dra m, vye grenn rido m. E tout se pa ou k t achte yo ban m. Poukisa pa ou fè m nan valiz ou? Ban m di w bagay. M pa nan pale anpil avè w, m pale w byen. Mwen m pale e ou fè pale la. E ou ki fè pale la. Se ou fè pale la. Ou pa gen dwa pou vin fouye men nan valiz mwen. Mwen m pa fouye men.